Byenvini ak nouvo videyo sa ke m pote pou nou. Nan okazyon sa, m pral montre nou kijan n kapab telechaje WhatsApp Plus. Pou kòmanse, n ap klike sou Google. N ap kopye link nou jwenn nan deskripsyon videyo a. N ap kole link lan. N ap klike. Lè n rive la, n ap prale sou descargar. Nan ka pa w la, l ka make télécharger APK, pa m nan make descargar APK. Nou klike sou li. Epi nou telechaje l. N ap gade anlè a la, n ap wè l ap mache. N ap tann li fin mache. Pandan l ap mache a, ban m pwofite envite w pou w abòne ak chanèl la, pou w pataje videyo a e pa bliye kite yon jèm pou nou. E si w ta gen difikilte pou w enstale WhatsApp la, pa bliye kite yon kòmantè, nou menm n ap kapab ede w. N ap klike sou li. N ap klike sou enstale. N ap tann li fin mache. Otomatikman l fin mache, n ap tou gen WhatsApp la enstale, w ap jis bezwen mete done w yo sou li, nimewo telefòn ou. N ap klike sou ouvri. W ap wè la nou gentan gen WhatsApp la ki enstale nòmalman. M pral tounen nan meni telefòn nan pou m kapab kontwole. W ap wè l make GB WhatsApp. M ap klike sou li. M ap klike sou aksepte e kontinye. Nan ka sa la, lè m pral mete nimewo telefòn nan sou li, li ban m opsyon swa pou m chwazi premye WhatsApp m te gen sou telefòn nan pou m restore done yo, oubyen pou m kreye yon lòt. Mwen, m ap kreye yon lòt paske m pa fè sou menm nimewo a, sa pral depan de ou. Wi, la w ap wè l ba w opsyon pou w mete nimewo a, w ap chwazi peyi a la. Mwen, m ap viv an Ajantin, m pran Ajantin, epi la w ap mete nimewo a. Otomatikman, n fin met nimewo a, n ap klike sou ajoute. Ok. Epi n ap klike sou aksepte. Otomatikman n rive la, n ap mete fen ak videyo a. Pa bliye kite kòmantè pa w pou w di sa w panse de sa nou sot fè a. E si w gen yon difikilte, ou kapab di nou men ki difikilte w rankontre, nou menm n ap fè sa k depann de nou pou n ede w. Pa bliye jèm videyo a si w te renmen l e ke w anvi ankouraje nou. Tchaw tchaw.